Fò divize nan favè li. Ann veye la, fò fè analiz. Mizik sa dèyè la. Wi. Bèl ti distans, mesye, bèl ti distans, mesye. Ale. Donk Johnny, nou wè w vin vizite kanal la la, nou menm se yon fyète pou nou, n ap mande w a ki enterè ke ou pote sipò la, nou wè w pote sipò fizik ou. Nou panse ke moralman nou ka atribye de sa, kisa w pote pou nou moralman la an tèm de konsèy pou kanal la la? An reyalite, alò dantre dye, kite m salye tout konfrè laprès yo ki la. M salye tout platfòm ki pral difize ti echanj sa nou pral gen la a. An reyalite, mwen la a de chapo. Premye chapo a se yon chapo de jounalis. Poukisa? Paske pandan plis de 2 semèn, mwen pale de dosye a. Men pou listwa e pou laverite, mwen potko janm vini sur le terrain pou m wè de kwa s'agit-il. Se vre, mwen gen de done mwen rekeyi, mwen gen de moun ki se de aktè nan sa k ap fèt la ki pale ak mwen. Men m te di, wikenn sa m ap soti nan zòn de konfò mwen Pòtoprens pou m vini nan nòdès peyi a, patikilyèman Wanament, pou m vin gade kisa bagay la ye. Se premye objektif vizit mwen nan espas la. Donk se vre, e pandan lontan mwen pale de kanal la nan espas la avèk de kolaboratè, notamman Guerrier Dieuseul, men m panse jan pwovèb kreyòl la di l la, tande ak wè se de. E dezyèm objektif la, antanke sitwayen ayisyen, mwen panse sa k ap fèt la la a, li enterese m. Donk mwen pwofite de okazyon an pou m te vin eksprime solidarite m avèk agrikiltè, avèk plantè o nivo di Nòdès. Paske anpil moun ka di tèt yo, jan Dominiken yo te di l an 2021, sa k ap fèt la la pa merite tout bri sa, se kòm une tempête dans un verre d'eau. Mwen m panse ke li ale au-delà d'une simple infrastructure, se, il y va quand même de souveraineté nationale, il y va quand même de fierté, de dignité. M panse sa k rive avèk kanal ki fèt sou rivyè Masak la kapab sèvi n de pretèks pou yon fwa pou tout nou ini nou pou de bòn koz anndan peyi a. E m panse gen yon ansanm de pwojè konsa ki petèt de pli grand anvègi k ap tann nou e ki mande menm solidarite sa, menm elan solidarite sa. Donk a se nivo, m panse l te nesesè pou m te la, ni kòm jounalis pou m te vin wè, men kòm sitwayen ayisyen tou pou m te vin pote kole avèk moun Nòdès, pou m te di yo ke mwen menm mwen toujou kore inisyativ kanal la e mwen apiye slogan ki di kanal p ap kanpe a, KPK. Sepandan, kòm sitwayen responsab, mwen toujou ap plede an favè don leadership o nivo de Leta, atravè prensipal ministè ki ta dwe konsène yo, notamman le ministère de l'Environnement, le ministère des Travaux publics, le ministère de l'Agriculture, paske jodi a la, fòk nou fè kanal la, men fòk nou fè l tou konfòmeman a sa yo rele trete du 20 février 1929 la, ki se trete de paix et d'amitié, d'arbitrage ke nou siyen avèk repiblik vwazin, men konfòmeman tou aux normes techniques, ke se swa enjenyeri, anviwònmantal e ot. Donk, m panse wi, fòk gen kanal, wi, fòk dlo a rive, men fòk dlo a rive konfòmeman a tout sa sa mande kòm presip teknik. Donk, mwen la jodi a pou sa. PM Ariel Henry ale pozitif pou kanal la, sa w panse de sa? E m te fè sa lè gouvènman te soti nòt pou te pozisyone l ofisyèlman pa rapò a la desizyon de Luis Abinader pou te fèmen fwontyè la totalman avèk Ayiti. M ap refè sa la. Pou mwen menm, c'est un très bon coup diplomatique. Le discours de monsieur Ariel Henry, paske anpil moun konnen mwen m se yon anti-Ariel, se pa vre. Mwen petèt gen yon rega kritik, paske tou senpleman gouvènman mal konpòte l pandan 2 zan de tranzisyon sa, bon, si tranzisyon y en a. Men m panse, e jan m di l la, sou tribin Nasyonzini, contre toute attente, ou konprann, Ariel delivre mesaj la. Men mentnan, m te di yon bagay il y a de cela une semaine. Lè w annafè avè de moun ki metdam ki o nivo de Leta, lè w annafè a de moun ki koken, fò w pran a pensèt sa y ap di nan espas piblik yo. Paske yo gen dwa ap di yon bagay pou la consommation de l'opinion, epi anba tab y ap manniganse de lòt bagay. Donk m panse ke pèp la dwe rete vijilan, sitwayen yo dwe rete vijilan, men pou nouzòt, yo byen pase o nivo tribin Nasyonzini. Ariel delivre diskou a e se sa tout moun t ap tann. Donk se sa li te dwe di. Men il faut passer de la parole aux actes. Se pa sèlman rete ap pale, fò w vin la pou akonpanye popilasyon an, ba yo tout asistans teknik e syantifik nesesè pou fè kanal la e poukwa pa, nan lespri trete 20 fevriye 1929 la, fè yon dizèn de lòt kanal ankò, yon fason n a eksplwate resous la de manyè ekitab avèk la Repiblik vwazin.